us melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. You played for me. Oh, you played for me. One, two, three. Kòman nou ye, kòman nou ye, kijan aktivite nou ye? E mwen panse gras a Dye an Dye, tout bagay anfòm pou nou. Menm si moman an se moman kowonaviris ap fè raj, kidonk m panse Bondye ki gen tout pouvwa ki anwo nan syèl lan, ki abitye fè nou gras, li la antanke sipòtè nou, ki la pou sipòte nou. Sa se melon an, ok, w ap gade la, sa se melon an, melon an ki nan men m. Ok sa se melon an ki nan menm silvouplè e fòk nou lave fwi yo dabò avan menm nou itilize yo paske wal prann nan makèt lan oubyen nan mache kèlkonk e men manyenl fòk ou lavel kidonk menm si ou pa menm gen yon bokit dlo kote nan oubyen yon gwo kivèt ki gen dlo se son de fwi ki deja lave ke mwen vini avèk yo pou m prepare resèt lan pou nou. Kidonk, si m ta pral pran tan pou m lave l, youn apre lòt avan m kòman, pandan m ap kòmanse videyo a, l ta pral pran twòp tan nan men m. Kidonk, nou vini avèk melon an an premye lye. Nou vle pale w de melon an, sa w ap gade nan men m la. Melon an, se yon fwi ki rich an vitamin A, li genyen vitamin B, li genyen vitamin C. Nou redi w ankò, melon an se yon fwi ki rich an vitamin. Li genyen vitamin A ladan l, li genyen vitamin B ladan l, li genyen vitamin C ladan l. Melon sa a, nou souvan pale, nou rele l melon dlo, kidonk se yon melon ki gen dlo an kantite ladan l ki gen bon kantite dlo ladan l. Ou kapab pran l tankou rafrechi tou, paske li vrèman bon, li trè efikas. Li, nou di w ankò, li genyen vitamin A, li genyen vitamin B, li genyen vitamin C. Kidonk, melon an gen ladan l ankò potasyòm, li genyen mineral e li genyen manyesyòm. Nou redi w yon lòt fwa ankò, melon an li genyen potasyòm, li genyen mineral e li genyen manyesyòm. Kidonk se tout konpozisyon sa yo, tout vitamin sa yo melon an li genyen ladan ni wap gadel ok men ni nap depozel nap pran.